ki yon ti jan diferan. Ou ka wè nan tit la ke se kijan pou kenbe vagina ou clean. So, sa fè m deside fè videyo sa, se paske m wè li, m pa di li nesesè akoz m pa konn tout moun, ou konprann sa m di w la. M wè li yon ti jan nesesè paske lè w se fi, si w konnen kèk ti advice ou ka ba yon lòt fi parèy ou sou bagay sa yo, ou panse li ap vrèman trè enpòtan. Premyeman, mwen menm mwen pa itilize tampon, like, m pa itilize tampon, m pa konn kijan yo di tampon. Yeah, m pa itilize tampon. Mwen menm sa m abitye, depi lè m te fenk fòme, lè m te Ayiti, se pad, se kotex, so se sa m mete. M pa janm itilize tampon, m pa janm kwè nan mete anyen anndan m. Sèl yon bagay la go. Sèl yon sèl bagay la ka al anndan m, sa sèlman pou l ye. M pa mete yon lòt anyen. Vye bagay pwodui chimik ki fèt, m pa met bagay sa anndan m. Ok? So, m pa itilize tampon. Sa e premye bagay. Paske m panse tampon pa bon pou fi, and gen anpil rezon. Si ou gen anpil rezon mwen wè l pa bon paske tout sa yo se a pwodui chimik yo fèt, ou pa konn kisa w met anndan w lan, kisa k anndan papye sa yo. And anpil konpayi yo mete move bagay ladan yo osi, anpil konpayi se bagay ke yo resikle, yo fè tampon nan ou mete li. Sa se chwa m, se desizyon m, ou pa oblije fè l. Ou konprann sa m di w lan? Ou gen dwa pral yon kote, ou pa fè l chak tan, ou konprann, ou mete li. Mwen, m pa janm fè l. Si m gon kote m prale, m pa ka ale, m ret lakay mwen. So, premye bagay m ap di, like, lè yon moun, lè w se manman pitit, lè w se manman pitit, lè w fenk fè timoun, an Ayiti, ou toujou gen, yo toujou fè fèy ba ou, yo toujou bouyi te ba ou, yo gon fèy Ayiti yo rele ti bonm, yo bouyi li ba ou pou bwè, yo ba ou li ki pou netwaye, pou netwaye anndan ou, yo ba ou pou fè twalèt ou ansanm avè l. Gen moun ki pran vapè, sa k rele vapè a, m pa kwè ladan, m pa pran ladan, paske m konnen, m pa bezwen di m kiyès, m konnen moun pèsonèlman, vapè pa fè l byen, chita anndan l, instead pou vapè a ede l, l ap anpil glòb san, like, gwo glòb san ap soti anndan l, tankou bout, tankou, ou konnen lè w chode, ou konnen lè w chode poul la, e tou san yo kaye, se konsa san t ap soti anndan l. So, m pa kwè nan vapè sa. Bagay sa, se sèl bagay m kwè, m pa kwè ladan l. So, m pa t fè l. So, on bagay m wè ke m reyalize ke lè w ap viv Etazini, like, lè w ap vin viv Etazini, sitou fanm w ap viv Etazini, gen anpil fi ki pa gen aksè a moun Ayiti ki pou voye fèy te ba yo soti Ayiti vin Ozetazini. Ok? So, mwen menm, mwen menm lè m te fin fè pitit gason m nan, m te gen aksè sa, but e pa tout moun ki gen aksè sa. So, doktè a li menm, li, se yo ba w ti konprime pou enflamasyon, apre sa yo di konsa, ou konnen, fè twalèt ou a dlo tyèd, ou konprann? So, mwen menm se yon bagay m vin reyalize nan fè eksperyans, paske nan fè eksperyans pa m, wi. Epi tou, anvan m te fè eksperyans avè l, m google li, m li kèk liv, bagay sa yo. M gon liv ki gon pakèt fèy, lwil, bagay sa yo m konn ap li. So, yon bagay m vin reyalize ke anpil fi pa konnen sitou ke lalwa, menm jan lalwa a bon pou cheve w, li bon pou figi w, li bon pou kò w. Wè ti bagay sa w wè a, ti cheri. Wè lalwa sa w wè a, se pa bagay, se youn nan pi bon solisyon w ka jwenn tou. Ou pa ta imajine sa. Wè lalwa, lalwa li bon anpil, menm pou anndan w. Gen moun ki manje lalwa paske moun tande lalwa netwaye san. Lalwa, lè w gen tach nan figi w, lalwa retire tach nan figi w. Mwen menm se te eksperyans pa m te fè apre m te fin fè, apre m te fin fè pitit gason m, apre m te fin fè Amari, m te jwenn, of course, m te gen, yo te bouyi dlo, yo bouyi ti, manman m te gen ti bonm, li bouyi ti bonm ban mwen, li ban m bwè, m fè twalèt mwen ansanm avè l. But se pa tout moun ki gen aksè a sa. So, yon bagay m vin reyalize ke, e pa reyalize ke non, m fè eksperyans lan mwen menm, tankou, m koupe lalwa, se swa gen plizyè fason w ka fè l, sa se fason w pi alèz lan. Mwen menm, yon bagay m reyalize ke lalwa, wè lalwa, lè w itilize l, menm sant ou gen, menm sant ou gen nan vagina w, li retire l. M pa di m gen sant non. Menm sant ou gen nan vagina w, li retire l. Se nan li, bagay sa yo, m wè li bon pou sa tou. But lè m t ap fè eksperyans lan, e pa t pou sa m te fè eksperyans, paske tout fi, lè w fin fè pitit, bagay ou toujou pi pè, se ke vagina w pa tounen menm jan li te ye anvan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Ou toujou pè ke, ok, lè m fin fè sèks, èske si m al fè sèks demen si Dye ve, l ap sere jan l te sere anvan? Ou lè w fin fè timoun, ou toujou ap di konsa, èske l ap toujou sere menm jan l te sere anvan? Ou pa ta imajine w, lalwa bon pou sa. So, m pa di tankou l ap ede w, li ede w, tankou li ede w, li fè, kòmsi elastisite w genyen an. Ou konnen fi, lè w fin fè timoun, vagina w elastik. So, li ede l tounen back nan jan li ye a. Ou gen dwa Google li, ou ka wè tout benefis lalwa genyen. And, epi tou li ede w ansanm avèk pH balance ou tou. So, si tankou ou menm ou gen pwoblèm nan pH balance ou, li ede w. Si tankou ou gen ti pwoblèm enfeksyon, li ede w. Si tankou ou gen ti pwoblèm tankou like, ou wè, ou ap bay ti sant oubyen ou pa konprann. Tankou, ou jis gen dwa pa konprann kòman, paske si ou se yon fi ou suiv tèt ou, paske mwen menm, mwen jan m ye a, m toujou ap tcheke pou m wè ki jan m ye. So, si tankou ou se yon fi ou pa konprann, tankou, ou santi kò, ou santi vagina w chanje, tankou ou wè ti sant li te gen anvan l pa gen ankò, oubyen bagay sa yo. Lalwa, ou gen dwa pran lalwa, gen plizyè jan ou ka fè sa, ou gen dwa koupe lalwa an de, ou mete l nan, tankou ou gen dwa pran lalwa, ban mwen. Koz m gen plant lan la. So, ou gen dwa pran, ban m kase youn, paske m pa vle bay pwoblèm. M jis koupe li. Alright, let me just cut this apart. Ok. M koupe ti tèt sa, so. Ou gen dwa pran lalwa, ou koupe l an de, ou fann li, epi ou retire sou kote yo, of course, tankou, ou lave li, ou retire sou kote yo, epi tou. Ou gen dwa pran ti dlo tyèd, ou lage lalwa anndan l. Sa se si w pa alèz a jan m pral di, lòt jan m pral di yo. Ou gen dwa koupe lalwa, epi ou mete l nan dlo tyèd, ou kite l yon ti jan tranpe nan dlo tyèd la. Oubyen yon dlo cho. Ou gen dwa pran yon dlo cho, ou met lalwa ladan l, ou kite dlo a vin tyèd ansanm avèk lalwa ladan l. Sa se premye jan ou ka fè l. Dezyèm jan ou ka fè l, ou gen dwa koupe li an de, epi ou jis koupe li an de, ou pase men w, ou pran glè a k anndan l lan, ou pran glè a k anndan l lan, ou jis pase l, ou jis pase l, ou jis pase l anndan. Pa pase l anndan. Tande sa m ap di a, eskize m. Ou jis pase l pa deyò ou, ou kite l tankou 10 minit, ou fè kite, anvan w al benyen, ou mete li, ou fè yon 10 minit ansanm avè l, apre sa w lave l. Sa se si w alèz. Paske, jan w konn tande a, yo konn manje lalwa. So, lalwa pa gen tèlman move benefis ou ka jwenn de li, oubyen li pa gen move efè l ka fè sou ou vrèman. M konnen gen moun ki alèji avè l, se si w alèji avè l. Si w pa alèji avè l, li pa gen kenn move efè l ka fè nan ou. Sa sèlman ou ka, pou m di twazyèm jan ki pi, mwen menm mwen fè, e twazyèm jan m itilize. Sa se si w alèz ansanm avèk tèt ou, ou konn tèt ou. Mwen m pa wè kenn rezon. Si w ap kite yon moun ba w dwèt, ou ka bay, ou ka fè bagay sa yo pou kò w. So mwen menm jan ki pi fasil m toujou fè l lan, m koupe lalwa an de. M pran glè a, m pase l nan men m, epi m mete l nan dan m. M pran men m, m mete l nan dan m. Ansanm avèk lalwa. So m koupe l an de, m pran lalwa a, m pase l nan, m pran glè a, like, m wè si nou ka wè jan m fè l la. Paske mwen m pa gen pwoblèm, m alèz ansanm avè l. M montre w. Ou peze l nan men w. Wè ti glè sa? Wè glè sa? Ou pran li. M pa konn si w wè. Men ni. Ou pran glè sa epi ou pase l, ou antre l. Ou mete l anndan w, pase l jan w alèz. Ou gen dwa nèk mete l ou retire l. Lè w fin, ou gen dwa pase l ni, ou pase l anndan, apre sa ou pase l deyò. Epi tou, si ou menm, bon, m siye menm. Epi tou ou pase l anndan w, epi, menm jan m te di talè, ou fè l fè 10 a 15 minit, valè tan w alèz, li p ap vrèman ba w pwoblèm. So, kite l 10 minit, 15 minit, valè tan w alèz, epi tou ou al benyen. Ok, of course ou fè twalèt ou. Ou konn, medam fò nou konnen sa, ou fè twalèt ou a dlo tyèd. Make sure ou pa itilize bagay, tout bagay ou tande, kòman yo rele? Summer Eve. Si w konnen w ap itilize Summer Eve, sa pi bon ke Summer Eve. Ou wè pH balance ou, sa ka ranje l pi fasil, pi fasil e pi rapid ke Summer Eve. Summer Eve, m pa rekòmande pou fi itilize Summer Eve. Epi, itilize l, of course, ou itilize dlo tyèd. Lè fini fò nou konnen sa tou, nou pa plede ap itilize pwodui chimik nan vagina nou. Sa k fè sa, se paske vagina w clean tèt li. Ou konprann sa m di w lan? Menm jan w wè, li clean tèt li, li restore tèt li. So, ou pa bezwen ap plede mete pil bagay ladan, pil pwodui chimik, ou panse l ap santi bon. Bon m di nou sa klèman. Wè sant kò w, sant vagina w, li nòmal. So, depi w pa gen, depi w pa malad, sant vagina w li nòmal, on gason pa sipoze gen pwoblèm avèk sant ou gen natirèlman. Natirèlman, vajen w gon sant. Menm si sant lan e pa yon move sant, se yon sant, e sant li kò l, ou konnen vajen w netwaye tèt li pou kò l. So, Summer Eve m pa rekòmande l, m ap di sa ankò, m toujou di zanmi m sa, m pa rekòmande Summer Eve. M plis rekòmande w itilize lalwa. Bagay sa yo. Mwen, m itilize l chak jou. On sèl bagay lalwa genyen ladan l. E pa tankou m pa renmen l non. Oh, don, on lòt bagay m bliye di. Wè lalwa? Wè si tankou s on fi, tankou ou gen, kòman m te ka di sa? Konnen gen fi ki gen vagina yo, yo twò dry, yo twò sèch, tankou like, gen fi, like, lè yo fè sèks avèk yon gason, like, kòman yo te ka di? Yo pa swente fasil, oubyen whatever. Li dry. Wè si w itilize anvan w al fè sèks, on lòt bagay ankò, anvan w al fè sèks, ou pa fè sèks avè l non. Gen moun, mwen gen kote w di ou ka fè sèks avè l, but sant lalwa, lalwa gon sant ki fò, ou pa oblije fè sa. Tankou anvan w al fè sèks, ou jis pran l, ou pase l, ou mete l anndan, jan m te di w la, epi w al rense tèt ou. Like, tankou lè w ap rense tèt ou, pa rense tèt ou kote se lave w ap lave l non. Ou jis pase ti dlo pou rense l pou ka retire ti sant lan. Sa li menm ap ede w sexually. Si tankou ou gen yon ti jan vagina, yon ti jan dry, ok? Sa ap ede w. Pa mande m kòman m fè konnen. Mwen menm wè, tankou se bagay ki gen pwodui natirèl. M toujou ap chache sa yo fè. Paske m prèske, apre yon pakèt tan de sa, m prèske pa itilize anyen pwodui chimik nan po m, tankou nan figi m. Wè m itilize aloe vera nan figi m. So, lalwa gen anpil benefis. Se sa m te anvi di nou, sa m te anvi pote pou nou tou jodi an. M di nou ke, menm si w se yon fi wè, si w se yon fi w al nan makèt, w ap jwenn lalwa pou 1 dola konbyen. Achte youn. Achte youn. Trust me, lè w fin achte youn, w ap wè se youn nan, w ap wè se yon sèl pwodui ou bezwen pou vajen w. Se li menm. Ou gen dwa itilize lòt bagay, ou konprann sa m di w lan, but si w se yon fi, ou konn ap fè twalèt ou, ou pa mete sa, ou mèt add li. Yon sèl bagay. Yon sèl bagay m ap di nou, ou pa ka, ou ka itilize sa chak jou, sa se jan w vle. But itilize li menm, itilize lalwa a tankou chak jou, chak jou, 7 jou sou 7, l ap fè w twò sere. Si w konnen w ap itilize sa 7 jou sou 7, l ap fè w sere. Epi, yon lòt bagay lalwa bon pou li ankò, lalwa bon pou lè w ap shave, lè w ap raze ou. Anvan, ou gen dwa fè l avan oubyen aprè ou raze, ou gen dwa mete li, anvan w al raze, ou gen dwa mete l ladan, ou kite lalwa sèch, apre sa ou raze ou, l ap anpeche w, l ap anpeche w gen bouton. E apre, tankou lè w fin raze ou, ou ka pase, anvan, ou fin raze ou kòm lè fwa, lè w raze ou se anvan w benyen, epi lè w fin raze ou, ou pase lalwa sou do sa Bondye ba ou a. Lè w fin raze ou, epi tou ou pase lalwa sou do vagina ou. Epi tou kite l for like 5 a 10 minit, epi tou ou lave l. Ou gen dwa fè sa, ou gen dwa fè sa chak jou, oubyen ou fè l chak 2, 3 jou, epi tou l ap anpeche ou gen bouton sou vagina ou. Gon lòt bagay tou, m konn wè yo di ou ka itilize, m pa itilize l, but se tankou, kòman yo di, asid? Please, m pa konn si, m wè gen kote yo di ou ka itilize l, si tankou ou se yon fi ou konn itilize asid, tankou ki asid m di, asid blan ou konn netwaye vyann nan, gen fi ki itilize l, medam ayisyèn nou pa vin bay manti non, m konnen nou konnen sa vre. Anpil nan nou eseye l, ou konprann? Si w konn itilize asid, tankou pou ba la, itilize sa pou yon 2, 3 jou, w ap jwenn pi bon solisyon e sa pi natirèl. Sa yo pa process li, w ap jwenn li. So, se ti videyo sa m te anvi fè pou nou jodi an, pou m ba nou tout benefis lalwa genyen e kijan ou ka netwaye vajen w, kijan ou ka restore pH balance ou byen fasil. Ou pa bezwen anpil bagay, jis pran lalwa, mete l nan ti dlo, pran lalwa, koupe l. Si w alèz avèk tèt ou, mwen menm, m alèz ansanm avèk tèt mwen. Pati nan kò m sipoze konn pati nan kò m byen. Anvan m al ka doktè a, doktè a di m gon pwoblèm, m sipoze konn sa anvan. Paske m konn pati nan kò m, tankou tete m, m sipoze wè gon bagay ki diferan nan kò m anvan. Si tankou m gon pwoblèm oubyen yon bagay deranje m, ban m yon ti pwoblèm oubyen tout fi nan vi yo nou konnen dèfwa nan yon jou nan vi nou nou gen ti enfeksyon. So, m sipoze konn sa anvan m al kay doktè a. Paske gen plizyè siy nan kò w ka bay ou gen enfeksyon. So, e sa fè, apre m te fin fè pitit mwen an, m te bezwen, tankou m te pè, apre m te fin fè mari, m sonje premye fwa m t ap al nan relasyon seksyèl apre m fin fè mari, m te pè pou m wè si tankou like, kò m pa tounen jan l ye a. So, m t ap chache pwodui natirèl pou m wè tankou kijan ki ka, pwodui natirèl ki ede w, ki restore balance, pH balance ou, ki restore w, ki fè vagina w rete nice, ou konprann, ki kenbe kò l pou l pa lage figi l. Menm si m te itilize ti bonm tou, but apre m te fin itilize ti bonm nan pou apre yon tan, apre yon tan m pa itilize l ankò. So, m te bezwen yon bagay ki tankou m ka itilize chak 2, 3 jou, oubyen chak semèn ki ka ede m. Lè m t ap fè rechèch, gen kèk liv, m gen liv la, m gen yon pakèt liv la. M gen liv la, sa m te jwenn ki pi fas, sa m te jwenn nan se te lalwa. E mwen, mwen fè eksperyans mwen, m ap fè eksperyans avèk lalwa depi Amare fèt an 2017, depi 2017, pou jis kounye a m itilize l. Bon, m pa bezwen di nou sa, men nou wè m gon plant lakay mwen. So, yeah, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Kijan, e li menm tou l ap ede w, si w gen enfeksyon l ka ede w. Of course, ou konnen si enfeksyon an grav, fò w al pran ti konprime, ti antibyotik, bagay sa yo. But, lalwa ap ede w anpil, medam. Se ti videyo sa m te gen pou m pote ba nou jodi an. Mèsi paske, wouch, pwent mwen fè m mal. M fenk sot fè yon tatou la, ba la fè m mal. So, mèsi, se ti videyo sa m te pote ba nou jodi an. M pa di se pou medam yo sèlman. Si mesye yo, si ou gen madanm ou, ou gen madanm ou ki, ou santi, ok, kò madanm mwen pa jan l te ye a. Jis di, cheri, m konnen madanm mwen ye, m sipoze alèz ansanm avè w. M gen, m t ap gade ti videyo sa oubyen yon bagay, m gon solisyon pou ou. Epi de sa, ou konprann sa m di w lan, li pa janm twò ta pou moun konnen. So, mèsi paske w t ap gade ti videyo sa ankò jodi a. M espere ou apresye li e ou renmen li. M espere ou apresye l e ke renmen li. Mèsi paske w t ap gade. Pa bliye subscribe, kontinye subscribe sou chanèl la. Kontinye like. Epi kontinye share li a bay zanmi w. Si w gon zanmi fi ou konnen ki ta renmen konnen sa, voye l ba li, ou konprann. Mèsi anpil paske w t ap gade. M renmen nou anpil.